Mes frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix de Dieu soit avec vous tous. Ke Jezi beni nou nan minit sa. Ke li kache nou, pirifye nou, sanktifye nou, ke l lave nou de chè e de san. Vin avèk yon tèm espesyal pou fwaye yo. Vin avèk kèlke konsèy pou fwaye yo apremidi a. Letènèl te mete sou kè m pou m te fè l. E m mande prezans Sentespri Bondye nan lavi mwen, tout sa m pral di yo. Nenpòt moun ki ta va tande pou kapab tande avèk swen. Epi y ap pote tretman pou nou nan lavi nou. Sitou o nivo de fwaye yo. Ke Jezi beni nou ankò yon fwa. Lè nou ap li nan Jenèz 2, le vèsè 23, men sa ke li di, Lè nonm nan wè l, li di, A, fwa sa a, men yonn ki menm jan avè m, zo l se zo mwen, chè l se chè mwen, y a rele l fanm, paske se nan gason li soti. Vèsè 24, Se poutèt sa, gason va kite papa l ak manman l pou l mete tèt li ansanm ak madanm li, pou tou de fè yon sèl, une seule. Vèsè 25, li di, nonm lan ap kite madanm li te toutan, ni men yo pa t wont rete konsa. Nonm lan ak madanm li te toutouni, men yo pa t wont rete konsa. Ke Letènèl ban nou anpil konpreyansyon pou nou kapab konprann tout sa ke Letènèl vle di nou, espesyalman kèlke konsèy pou fwaye yo. Nou gen yon tèm ki di, An nou viv nan lanmou. An nou viv nan lanmou, an nou renmen youn, an nou youn renmen lòt. Paske, ou kwè, Jezi te asepte e vèse san l sou le bwa di Kalvè pou nou, e paske l te renmen nou. Ebyen, jodi a Letènèl voye di madan marye yo, mesye marye yo, an nou viv nan lanmou, an nou youn renmen lòt. Bondye te kreye nou pou nou te viv byen youn ak lòt nan lanmou. Pa kite Satan jwenn pòt pou l antre nan fwaye nou. Se pou mari a renmen madanm li, menm jan li renmen pwòp tèt pa li. Madanm, se pou renmen mari w, se pou nou youn soumèt devan lòt. Se pou sa ki fò a sipòte sa ki fèb la. Nan fwaye a, dwe gen respè youn pou lòt, madanm, ou dwe gen respè pou mari, mari, ou dwe gen respè pou madanm. Mari, piga w ap fè vye blag san sans pou w ap fawouche madanm ou. Madanm tou, pa fè vye blag sou mari w. Se pou nou youn renmen lòt. De pafwa vye blag konn mete divizyon nan anndan fwaye yo. Madanm, toujou sèvi mari w manje byen, toujou veye kòman mari w ap soti. Toujou pase ti rad li. Lè mari a pa t la li vini, se pou fè ti pale avè l, di l cheri, amou, kè, m pa konn kòman w rele la, jan w di l la, kijan w pase jounen an? Se pou w fè bòl ti bo pou li. Se pou len toujou rele lòt pandan jounen an. Mari, lè w nan travay la, lè w pran poz midi espesyalman, toujou rele madanm ou. Li mèt pou de twa minit, fè ti pale avè l. M pa konn ki ti non w ba l, men toujou di l cheri, Amou, kokot, kòman w ye, èske w manje? Toujou fè l santi w renmen l. Toujou fè madanm lan santi w renmen l. Konsa ènmi an pap janm jwenn plas pou l antre nan fwaye nou. Se pou youn toujou renmen lòt, se pou youn toujou ankouraje lòt nan lanmou Kris la. Fè madanm santi w renmen l, madanm tou, fè mari santi w renmen l. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix de Dieu soit avec vous tous. Ke Jezi beni nou nan minit sa. Ke li kache nou, pirifye nou, sanktifye nou, ke l lave nou de chè e de san. Vin avèk yon tèm espesyal pou fwaye yo. Vin avèk kèlke konsèy pou fwaye yo apremidi a. Letènèl te mete sou kè m pou m te fè l. E m mande prezans Sentespri Bondye nan lavi mwen, tout sa m pral di yo. Nenpòt moun ki ta va tande pou kapab tande avèk swen. Epi ap pote tretman pou nou nan lavi nou. Sitou o nivo de fwaye yo. Ke Jezi beni nou ankò yon fwa.